Oh non, m pa ba w non. Non. Men poukisa chak fwa m ap pale avè w toujou ap veye m? Oh non, m pa ba w. Ou konnen e madanm, e mari matant mwen ye. Ay! Ah. Bèl ti fanm, man. Damn, bro. Sa w fè, baby? Hi, girl. Hi. What's up? Sa va, sa va. Fè ti shopping la. Ou akonpanye? Ou poukò w? Ou ka akonpanye m fè ti la? Kiyès k ap deranje m la? Kiyès? Ban m al gade kiyès. Shit, man. Oh, pitit, kòman w ye? Gad jan fanm nan bèl. Mezanmi, sèm, sa ou bèl konsa ou menm ou lakò ou bèl fi. Pitit, ou konnen, Sa w fè la? Chita non, chita. Oh, y ap fè mizik l ap pase. Oh, m pa ta fè non, pitit. Pase mizik mwen, mizik, jan mwen renmen mizik sa. Mizik nan ap voye non. M leve w kò m, m leve w kò m, m leve w kò m. M leve w kò m, madanm. Ou pa pale m gen zip. Oh, m t al lakay ou avan yè, wi. Sa w di m la, sè? Yeah, m t al lakay ou e mari w te jwenn. E vre, sa mwen t di m sa, mwen menm bliye bagay sa. Mwen al lakay mwen, pa menm di m si w al lakay mwen. Yeah, m Stop mizik la, stop mizik la, piti. M panse w te la, epi m just ale lè m mande sèvant lan pou ou, li di m Non, ou pa ka al lakay mwen, ou pa di m sa. Uh-uh. Ou panse m te la, pa fè m sa ankò non, fi. Lè w al lakay mwen, fò w di m wi, sa w konn bèl konsa. M konnen pitit, non. Bon men, se ou ki merite pou madanm mwen. Paske m apresye w anpil. Paske madanm mwen pa fè sakrifis sa yo pou mwen. Mezanmi, patwon, patwon, ou menm tounen nan peyi m, lè m tounen nan peyi m, kisa, kòman m pa fè mwen manje? Kay sa, se pou mwen li ye, mwen k dirije l. Sa pran chè wi. M gen zen pou ou, m gen zen pou ou madanm. Ki zen li la? Fè kè m cho, fè kè m cho. Ale, ale pitit. Avan yè, m kontre de nèg. Oh my God. Sa w di m la? M kontre de nèg cheri, m pran nimewo youn. Oh, nèg yo anfòm, nèg yo fre, nèg yo gen bagay. Pale m, pale m. Kote w jwenn nèg sa yo? Oh, pitit, pandan m ale nan mall lan, pitit, m jwenn de nèg yo. Oh my. Nèg yo fre. Sa k pase? Nèg yo fre, Marjorie, m pran nimewo youn. So, li gen nimewo m, nou gen randevou pou nou soti. Konprann sa m di w lan? De bo gason, de bon bagay. Mwen, mwen konnen se e bòs m vle, e bòs! Lajan! Jan nèg yo ye, yo sanble nèg ki gen lajan. Yo poste sou machin. Ou gen nimewo yo? M gen nimewo youn. Kòman youn nan? E mwen menm? Sa m pale avè l lan m gen nimewo. Non, pa fè m sa, ou pa zanmi m. E pa, E pa non, ou pa zanmi m. Pa vre. Kounya, lè mwen gen randevou a lòt lan, lè yo vini, kounya w ap pran nimewo sa w ou bagay la, paske m gentan pran nimewo sa. Ou nève m. Ou nève m. Pa nève, piti. Ou nève m. Pa nève. Ou nève m. Non. Kote w jwenn. Pitit, ou pa bezwen nève. Travay ou t ap soti? Wi, travay m ap soti, travay. Ban m panse, ban m panse, pitit, ban m panse. Sèlman, pitit, Avan yè. Lè w jwenn nimewo nèg la, pitit, pa antrave manman w. Pitit, ban m panse. Avan yè lè w al lakay la. Oh, sèvant lan te di w m te vini? Oh, oh, sa w ap di la? W al lakay la. M santi m te santi m kite mari m nan kay la. Pi yè m al regle wi. Mande m konbyen kòb m gen sou akawont mwen la. Mande m konbyen kòb m gen sou akawont mwen sè m. Pa rayi m non. Ou kwè m pa nan 6? Non 6000 dola cheri. Oh wow. An nou te gen? Ou panse, ou pa wè m non sè m. Ou pa wè lavi m chanje non. M toujou nan 4000 lan, men sa m jwenn nan. Madanm, madanm. Sa m jwenn nan, m ap rache yon 7000 dola kanmenm. Kite m ba ou, kite m ba ou kòman m fè yon leve yon vakabon. Hey! Mesye wè m bò lari an. M pa konnen sa k pase. Li kanpe. Lè l kanpe machin li. Se bèl demwazèl. M ka di demwazèl ou madam? M di, di, m di, m di, m di, di sa w vle, di m sa w vle. M di, di sa w vle cheri. Li di konsa, non fò m ka konn si se yon madam m pran nan machin oubyen. M di a, sa pa enpòtan pou kounya. Epi lè m moute machin, lè m gade mont mesye a. Ok? M gentan wè, se yon bagay chè, m gade soulye mesye a. Yon Gucci nan pye l. Madanm m pa bezwen di w. M enstale m nan machin nan konsa. M ouvè kò m sèm. Lè m ouvè kò m pitit. Mesye, tande, mesye ap ban m nimewo telefòn li nan do yon chèk 2000 dola. Oh my God. Vakabon fout m yon chèk 2000 dola met nimewo telefòn nan. M tèlman se, m tranble, m pran nimewo a konsa. M pran chèk la konsa. Sezi wi sèm. E pa ofri m kenn ji la. Oh, wap bon ti bagay. Pandan w koze. Hey, janm swaf la sèm. Hey. E la limena chanje mèb li la sou mwen. E bon pou mwen. Men ji a wi. Oh, thank you sèm. Tèt chaje isi. Mezanmi, sante wi. E konsa limena sèvi. Anfen. Apre sa. Sa te rive menm pitit. E pa limen w ap limen nan peyi moun yo. Kote sa fi? M pap rete non sèm. E mwen ki nan kaka isit wi. Oh oh nan kisa? Bon gad bèl bagay ou wap byen limen kounye a wap pase m nan jwèt. Ki bò sa? Pandan wap pale machin mwen gen pwoblèm tou wi. Sak pase? Machin mwen gen pwoblèm. Ki ou kwè ou kwè semèn pase ou ranje bagay machin sa? M pa di w m bezwen lòt, son lòt pou m achte. Machin sa ban m twòp boul pitit. Mwen menm m peye asirans mwen tout bagay. Enben pitit, ban m ale non sè m. M pral bay sèvant lan pou prepare yon ti manje pou mari mwen, m pa konnen non. Sa k la ka la la pou l ta fè l. Depi semèn pase m t al nan makèt la, depi lè sa m fè yon ti makèt. M pa gen tan, m pa gen tan non. M pa ale tou non depi lè sa tou. M pa gen tan, m pa gen tan mari m, m pa konn sa, m pa konn si sèvant sa pa t la pitit, m pa konn sa mesye sa t ap manje non. Gad yon fanm mezanmi oh. M pa konn sa malere m nan t ap manje non. Oh oh, m ale wi fi. Men bon m mete w deyò a non. Ebyen ok bby m te byen kontan wè w pran valiz la mwen non sèm. M te kontan wè w tou wi. M sezi. Ou bèl ou limen. Kote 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 kote. Mèsi wi pou vizit la. Ah pa gen pwoblèm m ap toujou ba w ti vizit ou alèz. Sa pa. Bon men, se ou ki merite pou madanm mwen. Paske m apresye w anpil. Paske madanm mwen pa fè sakrifis sa yo pou mwen. Mezanmi pa tou mwen. Ou pa tou, ou menm tounen nan peyi m, lè m tounen nan peyi m, kisa, kòman m pral fè mwen manje? Kay sa se pou mwen li ye, mwen k dirije l. Ou konprann sa m di w lan men. So jan m di w lan n ap Moun ki nan kay isi. Cheri, sa w fè nan kizin nan la? Non bebe, sèvant lan la e pou sa l la. Depi ou bezwen bagay fò fò rele di mwen. Kòman fi an fè la epi ou menm menm ou nan kijin nan. Se pa kesyon de sa, e pou sa l la. Fi a pa gen papye se nou k ap ba l èd. Non, ou kouche, li sipoze ale vin pran manje ba ou, whatever sa w bezwen an. Epi yo, kote w te ye la menm? Yo vin w al pale avè m. Paske ou fè tout jounen w deyò, sa k pase? Cheri, sa m ap pale avè w la pi enpòtan. Sa w ap fè nan kizin nan la. E pa sa m mande w kote w te ye, ou soti depi maten kote w te ye. Cheri, ou pa gen pou koze sa pou w ap pale avè m devan fi an. W ap bay fi an plis dwa pase m nan kay la. Ann al regle sa. Ah, ok. Nou ale. Enben, wi, m ap. Sa m pase mizè nan kay isit la. M ban m yon vye bagay pou m mete kounya soti li sot kay mari l, yo soti mwen menm pou fè pale avèl mwen menm ki soti mari l la de seri de bagay. Zè gen mès sa menm. Manzè ap pede soti bay, ou konprann? Epi ap vin manke moun dega la menm. Gate moman moun menm. Pede soti, sèl sa manzè pran. Map tann pito. Cheri, sa w gen pale konsa? Pa kesyon de pale men, like yo. Kisa m ap regle? M p ap regle anyen non lè m soti. Men w ap pede soti, gad jan w abiye, kote w t ale menm? W ap pede soti, se sa w fè chak jounen soti, soti men. W ap pede soti, ou konprann li pa fè sans men. Imajine w m nan kay avè w men, Ti tan m vini m sot travay la, m ta pase moman sa a madanm mwen, epi lè sa w ap rele m pou soti men. Bon bebe, se pa anyen m t al regle, ki bò m t ale? E pa kesyon de sa. Se kay pitit la m t ale wi, kay Dada wi, zanmi m nan wi. E sa m ap di w, w ap pede mache kay zanmi, menm zanmi sa tou ou pa konn kisa l ap regle. Ou pa konn ki si zanmi w lan p ap di w yon bagay de ou pa konnen ki si bagay. Kòman pou l di bagay de mwen? M pa konn fè anyen, m pa konn regle anyen ansanm avè l. Kisa pou fi an di de mwen? Li pa ka di anyen de mwen cheri. Ou pa ka pede chak jou se sa w fè men, mache kay zanmi w pa gen tan pou mwen men. Ou pa gen tan pou mwen. Se vini m vini pou m di fi an vin, se vini m vini m di pou fi an fè manje pou ou wi. Poukisa se li menm ki pou ap fè tout bagay menm? Poukisa se li menm tout bagay w ap fè se li menm? M wè w dèyè ansanm avè l, m wè w dèyè ansanm avè l, m pa konnen sa n t ap regle. Men ou pa ka di m ki kote w t ale tou menm. Kote m t ale? Pa anyen m t al regle. Se bagay lopital mwen m t al regle wi. M te gen randevou a doktè a. Bon, fèk talè w sot di konsa ke zanmi w lan konnen w di kay lopital ou t al regle. Enben cheri m fè toulède ansanm. Ou fè toulède ansanm? Ah, cheri fin a bagay sa, fin a bagay sa. Non, e pa kesyon de fin a bagay sa, bagay sa t sipoze chanje tou. E pa tout Kòman? Sa vle di, sa vle di ou fache pou sa? E pa kesyon. Ah papi, pa bezwen pale, pa pale, mwa! Pa bezwen pale tande bebe. Madanm ou gen kado pou ou, ok? Toujou konsa. Se bagay sa yo m vle pou yo chanje. Ah cheri, madanm ou gon sipriz pou ou, tande sa m di w? Toujou konsa, chak lè w fè yon bagay ou toujou gon sipriz pou mwen. Pa bezwen pale, m ap vini m pral nan douch lan, ok? Madanm ou ap vin kote w talè. Ah, pa gen pwoblèm. Toujou konsa man, like soti bagay man. Al gache mo, yo toujou konsa man. Ou konprann toujou konsa, manzè toujou ap soti. So kounye a la, kiyès ap rele m la? Majori, Majori, pitit, m gen zen pou ou. M gen randevou avèk mesye yo nan otèl la, lòt la ap vini wi pitit. W ap tou pran nimewo m nan cheri. Oh, bagay nou bon cheri. M pral pran kanè nou la baz. M gen randevou a. Ou tande bebe? Yeah. Alo, Majori? Majori? Reponn non! Kyèt man! Te di bagay sa ap rive man, franchman man, fuck! Kyèt man! Pou jan m ye a Marjorie, pou tout sa m ofri l, manzè toujou ap twonpe, oh my God! Manzè gen baz li l ap soti! Fuck!